So we went and visit, on camera, we went to visit under the tents. How did you feel when you saw these people living under the tents? How did you feel? Well, it's heart-wrenching, heartbroken, and I don't see anyone who is gonna go under the tent. Like, you're trying to talk to the people and see the conditions in which that they are living, for you not to have your eyes water. I don't know, it's gonna be hard because you remember what happened. I mean, I just couldn't bear it to the point where tears came down from my eyes. And again, you're gonna be able to see for yourself, because in a few seconds we'll be showing you some of the problems that, you know, the people have expressed, you know, in our camera when we were there. And it's not pretty, especially to see that this is right across from the palace, that you have a bunch of tents, and across from the police station in Pétionville, then you have the tents. I mean, say it. On the right, there is the police, which represents part of the government. Saint-Pierre. And then, Saint-Pierre. Yes. And then right across, then you have the people that are living in such a condition that will look inhuman to you. And whether it rains, whether it is sunny, and they have to endure the different change of temperature, being under the tent and trying to sleep at night, and then also the insecurity that exists, the rape, the rape level. It's really disturbing. It is. So take a look, you'll see for yourself. Nou egzakteman ap antre anndan nan youn nan tant ki nan plas Senpyè nan Petyonvil, ki nan kòmansman plas la. E te gen yon moun la ki t ap pale avèk nou. Bonswa, kòman nou ye? Anfòm? Kote ou cheri? Mèt vini wi, nou m rive. Ok, l ap vini. E nou egzakteman nan youn nan faz ki bay bò kote kazèn Petyonvil la te ye a. E nou gen yon sitwayèn ki vle, ki pral fè yon ti pale avèk nou sou kijan sitiyasyon yo ye la e kisa yo ta vle nan sa k ap fèt la e pou yo ta sòti nan kote yo ye la. Nou egzakteman nan plas Senpyè, plas Senpyè, nou konnen plas Senpyè ki nan Petyonvil, anfas legliz lan, anfas lise de Petyonvil, anfas meri de Petyonvil, anfas kazèn de Petyonvil. Mwen m pa di komisarya. Paske mwen nèg Petyonvil mwen ye, m di kazèn de Petyonvil. E nou pral gen yon moun ki pral fè yon ti pale avèk nou, li pral di nou egzakteman enpresyon l e kijan ke l ta renmen bagay yo devini nan peyi a nan jou k ap vini la yo. E la madam? Ok, l ap vini, l ap vini e kouman w ye cheri? Kòman kò a ye? Ah, kò a pa bon. Kò a pa bon? Non. E sa w gen, w malad? Wi, m malad an santiman paske m ap kouche anba yon tonèl, dlo ap lave m. Ah, mesye pa filme m. Ok, mèt pale, mèt pale. L ap tande pawòl pou filme w. Dlo ap lave m, labou ap lave m, m ap kouche nan labou, etandike m ap viv nan yon peyi, m pa konn sou, aprè Jezi Kris, m pa konn sou kont kiyès mwen ye. Ok, e sa w di la fè m mal anpil. Ou ka fè. Sa kouche yon moun pou ta leve yon moun anba yon pwela l kouche. Moun nan se pa t anba pwela l te konn kouche, se yon evènman ki mete l la. Pou ki rezon yo pa ka fè yon kay pou yo bay moun pou yo rete? Mwen m santi m pa kapab ankò, se paske m pa abitye pran beton k fè m pa pran l. Men si m t abitye pran beton, m t ap pran l pou m di se yon ansyen bonm ye k ap gaspiye. Ok, e m gen yon kesyon pou ou m ap poze w. Nou konnen ke se pa volonte w ki mete w la, se yon evènman, se yon pwoblèm ki mete nou la. Nou egzakteman gen yon chèn televizyon ki rele On Camera ki nan Boston, ki gen BNN, chèn 23, Tele Diaspora, ki chèn 26 nan lakou Boston, Massachusetts. M ta renmen moun Boston yo tande egzakteman kesyon m pral poze madam nan e kisa ke l ap reponn. Jounen jodi a la, nou gen 6 jou devan nou pou eleksyon an fèt, pou gon lòt prezidan k pou monte. Nan ou menm pèsonèlman ki sot pale de pwoblèm sa k gen la, si ke w ap fè yon chwa, ou gen dwa pa ban m yon chwa dirèkteman, ou gen dwa pa vle ban m yon non pou pèsonèl, afè pèsonèl ou. Men ou gen dwa ban m 3 non moun ke w panse k ka retire w kote w ye la. Kiyès ou panse k ka retire w la? Jezi Kris sèlman. Jezi Kris sèlman. Nan Jezi Kris sèlman m kwè. M pa kwè nan pèsòn moun ankò. E si yo vle leve defi a, yo mèt leve l, se nan Jezi Kris mwen fè. Epi yo fè m wont menm. M vle pou yo fè m wont pou yo leve m la vrèman. Pou yo wè gon moun ki di se nan Jezi Kris li kwè, li pa kwè nan pèsonn. E ou panse ke nan 19 moun ki kandida la prezidans, nan 99 ki kandida o Sena e 800 ki nan senatè yo pa gen anyen ladan yo kapab fè ou ret sòti la, pa gen pèsonn ladan yo? Non, non, m pa janm di sa men mwen menm se nan Jezi Kris sèlman mwen kwè, m pa kwè nan pèsonn. Menm si m ta kwè nan yon moun, m pap janm di. Ok, ou pa gen kwayans, men ou son sitwayèn, w ap vote kanmenm, pa vre? Ah, Jezi konnen. Ok, madam nan, m dakò avèk li, sa e fwa li, e si tout moun konnen ke nèg anlè a, se li gen dènye mo a, li konn tout sa pou l fè, ki pou retire yon moun kote w ye a. Kapab gen yon rezon ki koz ke yo la, e l gen yon rezon pou fè pou l retire yo la. Ke nou pa konnen si madam atè a k ap lave a ka ba nou ti mo, silvouplè. Apwopo. E jan w ap lave la, nou konnen pa konsa w ta renmen chita pou lave, e se pa konsa w ta renmen ye tou. Jan, kijan w ta renmen ye? Ebyen, jan m te konn viv lakay mwen, Lakay mwen, m te konn byen viv, m gen chanm mwen, m gen moun k ap travay avè m. Le pli souvan, sa ki fè m mal nan dosye nou menm ki nan lari a, se lè ke lè moun pase, yo di moun sa yo la nan lari a toujou. Lè konsa li fwase w, paske ou gen pitit, ou gen yon fami. Paske lafwa dènye Toma pase, m fè 2 jou m pa dòmi, m ap seche dlo, dlo ap koule la anba do manman m. Pitit mwen kouche sou yon ti kad, m met yon gwo kivèt la. Men elas, èske tout moun sa yo ki nan peyi a, èske yo pa pran konsyans de yo menm pou yo wè sitiyasyon nou ap viv nan peyi sa la? M gon gwo kesyon pou ou. Avan tranblemanntè a, ki kote ou te rete? M te abite Dèlma 34. Mwen viktim, pye m te kase, ou ka remake kòm cheve yo, m pa kite cheve nan tèt mwen, tèt mwen te ouvri de bò, tout se blòk ki koupe yo, depi lò mwen la a. Aprè 12 janvye m te kay, m te dòmi sou Nazon. Aprè m al kay minis Arsène, de minis Arsène, aprè 8 jou m vin jwenn swen, kounye a m vin monte la, yon lòt moun, yon enfimyè nou byen avè l, se li menm ki sanse ban m swen aprè Bondye, aprè Bondye nan syèl la, se li menm avèk lajan k mete m deyò. Èske pa janm gen yon lidè politik ki pase wè nou la? Jamè. E si w panse ke nan moun ki kandida yo la, gen youn ki ka panse, menm si li pa pral fè l demen maten, men w panse gen youn ladan yo ki kapab touche pou l retire nou la? Bon, kòm m pa konnen, m pa konnen, paske mwen menm lè m rete, mwen etidye. Tande, ou plen gre, ou gen tout dwa w pou di l, e sa w di an, n ap fè lemonn antye tande l. Ou mèt di moun ou di a, ou pa gen pèsonn, li p ap pase isi. L ap pase egzakteman kote pou l pase a. Li ap pase isi? Non. Enben, si l p ap pase isi, m ka di l. Ou mèt di l. Aprè madan Maniga, se Michel Martelly m aprè Jezi Kris m kwè ladan l. Se konn sa m kwè ladan l? E paske se Jezi Kris m wè k voye m lakay li al esplike l pwoblèm mwen ak madanm ni. M wè madanm ni pran ka m an konsiderasyon, li pran ka m an konsiderasyon. Madanm kiyès? Madan Michel Martelly. Sa se Jezi k voye m lakay li, m pa konnen l. Li se moun peyi m men m pa konnen l. Si m byen konprann, madanm Sofia Martelly se moun Non, non. Gonayiv. Non, madanm Sofia e moun Gonayiv. Michel Martelly se moun Kòtdefè Benè. Mwen menm mwen se moun Benè. M pa konnen, m konnen yo konsa, m wè yo konsa men yo pa t zanmi m. Jezi Kris voye m lakay li, m pa ale lakay li, men m kwè aprè tout sa k pase la, nou dòmi nan labou, nou leve nan labou, bon, kòm etandone w di l p ap pase isi. Non. M garanti w, li p ap pase isi. Bon, m kwè aprè madan Maniga, m kwè Michel Martelly kapab rezoud enpe nan pwoblèm yo. E pou nou fini, nou pral derape paske gen lòt moun ki ta renmen fè yon ti pale, li kòmanse fè nwa. E ki premye bagay ou ta renmen yo fè pou nou, si yon moun ta deside gen bòn fwa pou l ta retire nou la, ki premye bagay nou ta mande? Bon, sa nou ta mande ke pou yo leve nou pou n chèche, bon m pa ka di pou yo ba nou tant, paske tant se bagay pwovizwa, sa vle di ke nan kay ke yo fè anplwayoud yo, pou yo ta chache de teren, bon menm lè ke yo ta fè nou peye, lesansyèl pou n ta sòti nan sitiyasyon n ap viv la la. Yon 100 dola, yon 150, yon 200 dola chak 6 mwa, annatandan nou kapab ta pran men nou pou n peye yon kay, nou ta kapab fè li pou n soti nan sitiyasyon. Paske nou gen timoun lekòl ki jèn de mwayen k ap mal viv nan kondisyon k ap mal, y ap mal dòmi epi y ap kache pou direktè lekòl, y ap kache pou pwofesè, y ap kache pou lè kondisip. Ofennkont, nou gen yon pakèt bagay ki fè nou strès toutan, nou gen strès nan nou menm toutan. E pandansetan, pou afè kay lan tou, mwen menm kèlkanswa sa k ap bay nan peyi a, m ta swete si se blan k ap vin bay li, pou blan mache pèsonèlman bay li. E ou di konsa ke televizyon, ou di konsa ke chèn televizyon e Boston li ye. Chèn 26, li rele Télé Diaspora. Bon, vwala. Ok. M ta renmen, tande. Epi chanèl 26, chanèl 23. M ta renmen pandan, m ta renmen l pase. M gon fanmi m, m ap tou lonmen non l pou si l ta wè entèvyou a pou l ka konnen se mwen k pale avè l. M gon fanmi m ki rele Mackendy Pétiot. Se pitit frè m li ye. Se ki bò l viv? Boston l viv. Ok. Li medsen Boston. Mwen eseye konprann fason n ap viv la. Nou grangou, nou touni, nou pye atè, vòl, gade kay nou pa t ko fin kraze. Nou kite kay la pou m sove pitit mwen an, pou m sove al avè l. Vòlè kase kay la pran tout sa k ladan l. Men ofennkont, m ta rete kwè si yon moun se fanmi yon moun aprè katastwòf ki pase la a, fò l ta wè pou l ta di bon pou l ta mande moun sa a kòman w ye? Li pa janm mande nou youn kòman nou ye. Mackendy Pétiot, li konnen ki moun mwen ye, m lonmen non l espre pou l wè, pou l tande se mwen k ap pale avè l, Jeanine Pétiot, sè papa l. N ap di w mèsi e se te yon gran plezi pou nou pou nou te fè yon ti entèvyou avèk ou pou pale egzakteman de sa k ap pase anba tant lan. Zanmi telespektatè, se pa nou met pawòl nan bouch moun yo, se yo k di. Ou menm k ap gade show a la, nou live nan lakou peyi Dayiti, kote ke n ap montre w pwoblèm moun yo. Si w pa ka ede yo de prè, ede yo de lwen, ede yo de prè. Si w pa ka ede yo de prè, ede yo de lwen. Sa w kapab fè a. Men ou menm, ou gen yon dwa pou chwazi moun ke ou vle. Yo menm tou yo gen dwa pou chwazi moun ke yo vle, paske se yon volonte li ye, se yon detèminasyon li ye, e nou menm ki deplase sot jis Boston, pran 2 avyon pou nou desann la, n ap fè travay la. Reynold David, Wilmark Bello, Jonas Belizaire, Télé Diaspora, BNN, Port-au-Prince. As you see, the lady finished talking about how she has family in the United States, especially in Boston, how she was living in poverty under the tent, and people turned their back on her. People who lives in Boston, her family turned her backs, I mean, turned their backs from her. Yeah. That's exactly what I was trying to say when I said earlier that it seems like there are non-Haitians that tend to care more for Haiti or Haitian people more than the Haitians themselves. Because the lady, from what she said, you heard it, and she said, yeah, that was an earthquake. So this is a moment where anybody needs, you know, every little support that they can get. I mean, and even if you never used to send for those people, but this is an opportunity for you to show some kind of humanity, you know, and actually reach out to, you know, to those people and then see in which way that you can help them. But, and that's basically why she said, like, you know, she will express herself on TV and say that. Well, you have some of those Haitians. And then frankly, if we cannot live in such a unity, if we cannot come together, as the emblem and the flag says, L'union fait la force. L'union fait la force. So therefore, how are we going to bring that change to Haiti? I mean, people talk about change. People want Haiti to be better. But if we don't play our role, if you don't be active and then, you know, actually do something, and how is the change is going to, you know, come forth? I don't see it, because when I saw that, you and I were crying. We had a breakdown to see people living under the tent. And when the lady mentioned that her family, I mean, lives in Boston, it was sad. I couldn't tell, you know, we're not gonna give the person's, I mean, put the person's name out there, but you see the person, you can say something, you can talk, you can call the person and try to help them, because that's what we, when she saw us, she was so happy. When we tell her, like, we're from Boston, Yes, yes. She was like, you came from heaven, because I need to address this. And she was resentful at first to express herself on camera, because, you know, because of the insecurity that exists in the country. So one has to be careful especially when they know if, you know, the video is not gonna be available to, but we can understand that. Yeah. We went to Las Calabas, we talked to some people, and they were very excited. Yes. And especially at the borders of Dominican Republic, and people gonna watch this part. And Yeah. How did you feel about that? Well, every time you are looking at your fellow citizen or, you know, being in such a situation and where they know that they shouldn't be in that situation because of circumstances, and they find themselves in that situation. So you try to put yourself in their shoe. And like the lady said, you know, there was a time Haiti was importing as much as Haiti was exporting, and there was a sense of exchanging of goods That's back in the between 70s. the Dominican Republic and Haiti. In Haiti. But right now, that feeling doesn't exist anymore because it's about getting everything from DR, which is the Dominican Republic, and then the people feel like they're not being treated as human being in order to go to the border and then trying to stay there, wait until they open the gates to them, and sometimes they don't want to. So basically, you're gonna see for yourself, she's gonna be talking.